M pa mande moun padone m non. Mwen di moun rekonèt pou n vin met tèt nou ansanm, si yo vle. Avèk yo ou san yo, m ap avanse, sa k pou fèt la, transfòmasyon k pou fèt la, l ap fèt wi. Aksepte, mwen deside m ap padone. M pa bliye sa k pase yo. Paske mwen menm tou m viktim. Mwen wè kòman sa yo fè ak peyi m. M wè kòman yo kraze yon enstitisyon legal, yon enstitisyon konstitisyonèl ki rele lame Dayiti. M wè kòman yo voye dè milye e dè milye de jèn gason retounen lakay yo, san ke yo pa di yo kisa, ak tout zam yo voye yo lakay yo. M wè kòman yo fè yon ajisteman estriktirèl, yo fè kado Deleco, yo fè kado Minotri Dayiti, yo fè kado Enawòl, yo kraze izin sikriyè nou, yo kraze diri nou, yo fè n ap enpòte tout tan e enflasyon ap kraze yon peyi, mizè ap kraze pèp mwen. M wè l, e l fè m mal tou. Men m prè pou m padone, m prè pou m bliye, m prè oke pou nou di oke mesye ann rekòmanse. Sa se si yo vle. Paske mwen, mwen detèmine, sa nou vle fè a nou menm n ap fè l pou pèp la paske ke w vle l, ke w pa vle l, majorite pèp ayisyen an kanpe dèyè do n e l dakò ak sa n ap fè a. Pa gen tout batri PHTK dèyè m, gen tout batri Ayiti dèyè m. Ou konn konbyen lavalas m gen dèyè m? Pandan y ap pale a, yo panse yo gen plis lavalas k ap soutni m ke lavalas ki pa vle wè m? Gade byen pou wè. Di yo gade byen pou wè, pou yo wè si baz lavalas la pa avè m. Gade byen pou yo wè. Gade byen pou yo wè si baz phtk a pa avè m. Gade byen pou wè si baz jovenelis la pa avè m. Gade wè pou wè si tout Ayiti an antye prè de 80 pousan popilasyon an pa dakò. Yo dakò, yo vle chanjman an. Nou envite lidè yo. Paske li fasil pou nèg ki anlè yo ap ranse, ap pale. Paske pitit yo pa la, pitit yo pa pase mizè. Ou janm tande yo kidnape youn? Ou janm tande yo touye youn? Ou pa wè kòman y ap viv nan liks? Èske yo konnen ki pwoblèm lè yon moun pa ka voye pitit li lekòl? Èske yo konnen ki pwoblèm lè yon moun ap pase Kafou a pye pou vagabon pran w, yo vyole pitit ou epi yo kraze w, yo tiye w? Èske yo konprann pwoblèm pèp nou an? Kisa yo di? Youn pa pale. Poukisa yo pa pale? Paske yo lach. Youn pa pale, youn pa vle pran responsablite yo. Poukisa? Paske yo pè pou blan pa sanksyone yo. Poukisa yo pa di anyen devan enjistis k ap fèt nan peyi yo la? Poukisa yo pa di anyen lè pèp nou nan mizè sa ajenou? Donk okenn nèg pa kab di tèt yo lidè, rele tèt yo lidè, si devan sa k ap fèt la ou pa kab di anyen. Si w ret an silans se paske w aksepte sa k ap fèt la. Si w ret an silans jodi a la, se paske w konplis tout sa k ap fèt la. Tout lidè serye, lè pèp ou rive nan twou sa a, fò w pran responsablite w, kèlkeswa konsekans lan, kèlkeswa malè k ap pandye sou tèt ou a, pou di non, li pa nòmal pou pèp mwen nan sa a. Ann eseye retire pèp la. Mwen menm se sa m pran, m pran responsabilite m. Mwen di li pa nòmal. Pou aprè tout sa, tout sakrifis ki fèt pou kite peyi sa a pou nou, pou se la a nou rive. Pou moun pa kab deplase, pou timoun pa kab manje, pou fanm pandan y ap eseye bay pitit se lavi yo y ap pèdi paske pa gen sant sante, pou anyen p ap mache nan yon repiblik, pou se imilyasyon patou, pou yon fuit de sèvo konsa pi rèd ke pwoblèm bandi w wè la yo, tout jèn nou yo, tout moun ki konn li yo, tout moun ki ta prepare pou vin ede eta Ayiti a, yo pral Chili, y al Brezil, y al Sendomeng, y al Etazini, y al an Frans. Donk peyi a an danje. E.